Nou pale anpil sou kreyasyon kontni pa bò isit la. Nou montre w kòman pou kreye kontni, soti nan chèche lide, elabore script, fè montaj videyo, kòman pou filme videyo yo, jiskaske w rive pibliye videyo sa yo sou rezo sosyal yo. Nou montre w tout bagay sa yo nèt. Men ou konn kisa nou manke pale pa bò isit la? Nou manke pale sou biznis kreyasyon kontni. Wi, kreyasyon kontni se yon biznis. Depi w kòmanse kreye kontni, ou pibliye w sou rezo sosyal yo, epi moun oubyen enstitisyon kòmanse kontakte w pou pran menm sèvis sa nan men w, sèvis kreyasyon kontni an, w ap wè ou oblije mete tout yon sistèm an plas pou jere biznis ou antanke kreyatè kontni. Antanke kreyatè kontni k ap fè biznis, ou oblije gen yon imel pwofesyonèl, konstwi yon bon pòtfolyo, yon pòtfolyo ki solid, ki kapab sipòte travay ou, ka ede w jwenn kontra. Ou oblije mete pri sou sèvis w ap ofri yo, chèche ki aplikasyon pou jere kontabilite, pou fè pwofòma pou voye bay kliyan. Fòk ou chache konnen tou kòman pou negosye kontra ansanm avèk kliyan, avèk anpil lòt bagay ankò. Se pou sa, an kolaborasyon avèk Spatitude, se youn nan kofondatè Spatitude, n ap lanse yon seri videyo sou biznis kreyasyon kontni. N ap envite w al swiv Spatitude sou tout platfòm rezo sosyal yo, espesyalman sou Instagram. Epitou, si w se yon kreyatè kontni ou gen nan sijè sa yo ki enterese w, ou anvi pataje eksperyans ou, oubyen ou anvi kolabore ansanm avèk nou sou seri videyo sa, n ap envite w ekri nou nan imel ki nan deskripsyon videyo sa pou n kapab kolabore. N ap wè lòt semèn nan yon lòt epizòd. Tchaw!